Poukisa w konn tris konsa? Ah, cheri, m pa ka pa tris non. Malgre m ap fè vye jaden sa yo la, m santi m gen pwoblèm. Pase, deja, m gentan gen yon timoun avè w deja. E jan m ap gade w la la, sanble m gen yon lòt bò ankò. E sa domine m la, pa gen lajan. M pa wè kòman m pral fè la, pase ti tè m gen la, m pa ka di m pral vann yo. E lè fini, m pa ka rete konsa pou m ap gade w nan je. Ah, m santi m gen pwoblèm. Epi lè fini, ah, pwoblèm, pwoblèm sou pwoblèm, m pa konn sa pou m fè. Ebyen bebe, menm ke w gen pwoblèm, ou konnen m ansent, fò w ban m kòb m al lopital. Ah, lajan la cheri, w pa konn sa, lajan kouri lwen, m pa gen kòb menm. Wè afè de kòb la. Bon, wè sa w ap gade la, menm cheve m ap rache. Paske m pa gen kòb. Tout sa m gen nèt pase. Men yon ti kabrit m gen la, m ap chache l, m pa wè l. Yow, jwèt la te bon pou nou de a. Li rive, li rive nèt. N ap reziye nou. Nou pa ka ret, nou pa ka di n ap lage l atè. N ap reziye nou, n ap fè, n ap pran swen nenpòt jan sa ka ye. Si se ti farin nou ka bouyi konsa, n ap bouyi ti farin nou manje konsa. Si farin nan ede nou jwenn li, si nou jwenn li. Sa se yon pwoblèm. Antouka, mwen m ap kite w la pase m pral gade, m pral lage yon ti dlo nan diri m te fè anba a. Ale non. M gen de twa zanmi m tou m bezwen wè la, m al gad si m wè yo. Ou poko pran anyen maten an la? Depi maten m poko manje. Depi maten ou pa manje? Aujourd'hui aussi, c'est. Bon, franchman, pwoblèm tèlman ap domine m, m pa konn si, m pa konn ki lè l maten, m pa konn ki lè li aswè. Paske m tèlman wè, m tèlman, m pa konn, wè la kounya la, m pa konn si se maten, se aswè li la, kounya se m ap panse. Antouka, si w poko pran anyen depi maten, ebyen, m pral anba la, m wè si m te ka jwenn yon vye bout yanm. M al kouche, kouche anndan, m ap vin tande. Ok, pa gen pwoblèm. Ah, se ti amini bò sa. Kraze. Ale. A wè. Mezanmi, mizè a vin miltipliye nan menm la wi Jezi. Pou m gen yon bebe deja, pou m re ansent ankò, sa m pral fè Bondye, men malere a pa ka travay. Chita non vle. Te anba lakay la la. Ah, ala ti pit la pale anpil nan tèt mwen, m tande bagay li ansent. Depi yè swa l ap anmède m li ansent. Ah, pwoblèm. Kounya li gen yon bebe, li gentan ansent ankò? Ah, ap fè bagay kòm ou konnen. Mwen pa tèlman renmen fanm sa non. Mwen se ou menm m renmen, ou menm m renmen papa, ou menm. M konn sa cheri, m konn sa. M pa ka kote m ka nan bout granmoun. Se lèzanj, tankou timoun, timoun ti wole. Depi moun nan li gentan fè yon timoun deja a doub sis moun lontan, gade ou menm la, wi, gade w ap dous, ou dous tankou siwo myèl. Oh, voilà. Aujourd'hui. Ah, wè sa, m te byen anvi wè w la, wi. M konn sa cheri, mwen menm tou m te tèlman anvi wè w. Malgre m anba a, m ap pale avè yon vye manman pitit, m pa konn kote m te pase m te pran vye fanm sa. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Ah non, w te gentan avè l nèt. On erè wi m fè. Pi gwo erè m te ka fè nan vi m. Pran san w, pran tan w. Bon, kote w te ye depi tan? M te la, m te anfouye. Ah, ou te anfouye? Wi, ou te di w bezwen m, wi, m pale non. Ou konnen bebe m bezwen kòb nan moman la, krèm mwen fini, kòb pou m al penyen cheve m, m fè kò m bèl, m achte bèl rad tou. Ah, ou bezwen plizyè bagay sa yo? Bon, ebyen. Bon, ou konnen nou pa gen pwoblèm sa yo cheri. Sa depi w bezwen sa yo, san pwoblèm, san difikilte, m ap gade tout sa m ka fè pou mwen si m ka jere w. Ebyen, tande non, pita kòm m di w ke m gen nan bòlèt la, m ap pot kòb pou ou pita. E ou mèt sou lou, gade, m ap vin fè kè w kontan. Men pandan se tan la, papa, n ap enjoy nou, nou al fè ti lago la, nou fè ti kouri la. Hello l'amour. Oh, chéri a, sa k pase? Bon, sa w vin fè la a? Kòman sa m vin fè la? Ou kite m nan yon kay, grangou ap touye m. Epi se lè w vin ploge yon fanm. Anben kounye a tout kote m fè w ap mache, w ap mache swiv. Ou pa konnen nan jaden m t ale? M konnen nan jaden w ye la wi. Oh, oh, men pa konnen. Sa fanm sa ye pou ou? Oh, oh, oh. Kisa fanm sa ye pou ou? Non, mwen wè yon moun chita, w ap mande kisa l ye. Ou pa ye chita, Ah, chita m te jwenn ou chita la. E ploge m te jwenn ou t ap ploge talè a la wi pandan m ap pale. Ou tankou ou menm. Doub 6 prèske mouri nan do. Ou gen yon timoun deja, hein? Kounye a la m tande ankò ou tande w plenn. Ou ka fè doba?